Pa bliye granmoun n ap gat la, misye rele granmoun blòdè. Kijan moun yo ka follow w sou entènèt la granmoun? Sa ki rele follow a? Li menm, li konn sa m ap di a. Ou entèlijan wi. Kisa k follow a? Kòman yo ka jwenn ou? Yo ka jwenn ou? Li konn, kòman moun yo ka retwouve w? Ki bò pou moun vin fouye m, nou pa bezwen. Non, e pa konsa. Kijan m, nan kisa m ye a moun pou yo vin jwenn mwen, nan kisa? Bon Jovenel kote l ye a yo jwenn li, nou pa bezwen, nou mèt gade m pito. Men, granmoun sa cho nan bagay Jovenel sa mesye. Ou bezwen m pale, m ap pale. Yo mèt enkyete sou li, yo mèt enkyete sou li. Ou ka temwen. M ap pale. Ou genlè kèk bagay ou konnen menm. M ap pale tou. Granmoun, ki kote moun yo ka jwenn ou sou entènèt la? Sou Instagram. Sa k te Instagram nan? Instagram, ti bagay, yo konn fè liv lan. Sou Facebook. YouTube. Men ou gon non, ou gon non ladan yo, pa vre? Wi, granmoun blòdè tout kote. Eple, eple l, eple l, eple l. Kiyès? Granmoun blòdè a. Oh, m pa t konn si n ap poze m kesyon sa non. Sa se, wi, gen bagay m pa vin avè yo, granmoun blòdè, G, R, A, ki non ankò? N, M, O, I, N. Fèmen bouch ou w ap di I a. Se U li ye. Si w di I, w ap gen non. Sa fè granmoun. Ebyen, moun ki ta mete I jwenn li? Sa fè granmoun. Ok. Thank you so much an anglè. Thank you anpil. Moun ki ta mete I a, se ou menm li ye. Moun sa t ap sòt anpil. Pou moun ap ekri granmoun blòdè, w mete I. Ebyen, blòdè a, blòdè a. Blòdè a. Blòdè nan lari yo. B L O D E. Blòdè wi. Wi, li fini wi. Kòm sa li ekri Li pa gen aksan, li pa gen aksan. Li gen aksan fòs, men aksan fòs la li pa jwenn li. Aksan ki bò, aksan sou kote ou konn lòt ba yo pa aksan. Non, li pa epi l kreyòl. Blòdè wi. Non, si l ta epi l kreyòl. Ay, blòdè wi. Nan M yo, li ta di m. E nan blòdè a, li ta di B tou, non? Yeah. Nèg isi se di ou gate fò ti vè la, bon, tande, pa koupe yo, non. Pa pran nan pwovokasyon, non, granmoun. Jan m tande l la konsa, tande, kite moun yo kenbe blòdè pa yo. Blòdè pa m nan, li pa gen aksan, li pa gen cornflakes, li pa gen sereyal, li pa gen anyen. Donk la, kote mwen nou se.